Non, li pa lojik. Men davans, si gen kèk aktivite n ap fè nan zòn nan, si Nader gen bagay li gen an pèspektiv, avize nou sa pou nou menm, pou n fè tout sa k posib. E menm si w pa jwenn mwen ki chaje de kominikasyon an, responsab yo toujou la avè nou. E n ap sipòte, nou la pa sipòte o non de kandida, paske moun yo lè yo wè kandida k ap sipòte yon bagay, yo ka di gen lajan, men nou ka toujou sipòte o non de fondasyon, paske nou gen yon fondasyon isi a ki la pou ede moun. Nou pa la pou fè lòt bagay, ede moun, e nou menm nou wè de kalite moun. Premyèman nou wè timoun yo, timoun yo se avni peyi a, e nou wè granmoun yo tou. Paske ti granmoun yo, se yo menm dèfwa ki konn ap priye pou peyi a. Timoun yo se granmoun yo se yo menm. Paske w ap gade sèl kote ki te konn resevwa yo, se te anba a, kòman l rele ankò, e te granmoun yo wi, se nan zòn anba, anba lavil m bliye. Men jiskaprezan la, m pa kwè moun sa yo.